Di nou non pou m ka manje. Ah mesye, ou konnen pandan se tan la, nou pa anyen pou nou di nou la a. Genlè pa konn kote nou jere. Vye nèg ki rele Maman nan toujou sou trip, toujou sou griyen dan, ti nèg sa genyen pou l chanje lavi l wi, bagay sa pa bon pou li menm non. Mwen menm, ou pa bezwen pale de misye kote m menm, bay son nèg m te gentan bay pa distans li, mwen menm nèg sa twò ranse mwen, m pa tolere moun bout lè mwen. M wè misye chak lè l vin nan baz la ap ba l konsèy pou sote, m pa vle wè w serye menm non. Ah nèg pa. Genlè misye 5 an l genyen menm. Fò n jere tout mwayen pou misye chanje tou wi. Oh, m pa manman nèg la, m pa papa l baz nou k pou chanje l. M pral trip sou yo la. M pral nan baz la nan mouda yo tou dwat la, m pral trip sou yo. Vant mwen plen la, m pral trip sou yo. Al byen trip sou yo. Pale pou nou di nou sa k pase. Pale avè l. Misye son nèg si ret konsa l pap bon pou li non. Epa pale avèl la ou pa fè koken la tou non. Non papa yo non misye ka pou bon pwoblèm la lap rele nou yo panse nan tout li lap pale men. Fè 10. Oh Angel! Bon mwen menm men apa nan de sa men misye ap vin la mwen m deja pap okipe lè lap pale la blag li pa pou mwen frè aye men fòk misye chanje baz. Son bèl konsèy yèswa m poko fè pou misye. Men men lap rive men lap rive. Ti mesye sa gen la. Se bon frè m. Awee. Men se kado map fè nou kado li. Map fè nou kado bagay. Sa gen ti an bay kote nou. M la, m trankil. M gon news pou nou, m gon news pou nou. N ap tande w frè m pale. M al nan lanmè avan yè, m al benyen. Ou konn sa m wè? Ou wè ou di m kisa? Kisa bon e ou k gen M wè 2 pijon k sot anba lanmè ak vole pou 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 Baz mwen yo wè lè w gen bagay sa yo menm m esplike yo yo baz men m pa ladann frè m pa ladann. Yo! Li wè yon pijon anba dlo. Yo! Ki bagay wap bay rèv wap pale la ou menm a? Mwen pa bay rèv ou a E an palan de sa map bezwen nou pou nou pè la kilès nou tap soti? Ou reve wèm gen lajan. Manman ou mouri manman yo banm diw wi PM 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 tcheke menm ti men la mwen PM. Misye toujou ap di PM PM fò tcheke ti medam yo depi nan Misye toujou ap di pa komisè le fò ba ou konsèy wi. Manman m gen pou l al nan misyon ni ou menm tou tande. Banm di nou medam map bezwen nou pou fèy la wi sa kap fèt. Ah mwen menm pa nan bagay sa pa pale sou de bagay pou enpòtan pou m regle avèk frè mwen menm pa nan bagay ah mwen toujou di wè lè w gen bagay sa yo al pale l avèk lòt moun mwen menm pa nan bagay sa yo m pa fanm krèy ki bagay sa w vin di m nan la Monchè ou chanje. Mwen chanje lavi m pa nan bagay sa ankò m bezwen Bon pou pati lè di la menaje bouda w menm bon pou fè ti manzè kap bat kò mwen menm pa nan bagay sa ankò. Sèl sa m di w baz. E pa timoun w ap timoun e granmoun w ap granmoun chanpyon. Li lè pou chanje baz. E pa tout lè pou ap grendan grendan gen bèl bagay. M pa pran vès pou ou tande pastè. Ah, pa gen pwoblèm. Ou bezwen vès pou ou menm. M ap achte vès pou nou tout. Pa nan krèy, pa nan krèy la menm. Y ap ba w konsèy, fò w pran konsèy la. E paske w poko chanje dan. Banm di nou, kòm nou te mal dòmi yè swa, nou genlè te fè move rèv, men m ale. Nan fas misye la, fò m ba ou bon konsèy wi pou pwoteje w. Nan fas misye la, fò m ba ou bon konsèy. Pou nou ka fè l chanje. Paske avni misye ap echwe. Manman an mouri anvan. Avni misye ap echwe. Fò serye. Ok frè. Manman an mouri anvan tande. Yo, pa janm bay manti non, rèv yo toujou reyalite wi, nou fè lèl. Genlè te nou te mal dòmi yè swa. Pa bliye fò met konsèy yo an aplikasyon. Nou te mal dòmi yè swa. Ou wè emisyon nou pase tout jodi a. Bravo, konsèy yo mete nan pratik tande frèm. Wap fè lèl ti nèg la. Ret jan w ye a, ret jan w ye a. Ey, nou pa gade mesye a. Ret jan w ye a. Sa pase la, pa nan kou sou mwen kat la. Ah mwen menm sanm gentan gate la e nèg sa gate sanm la. Yo misye vin nan nan pale de afè krèy m bezwen chanje lavim nèg la ap pale m de Men sa e pandan w prale banm tou manje ti rès sa. Ah nèg sa gen. Tande, kat la fini, baz, pa wè, mwen m ka fini, baz. Yo, konsa k pase menm gade. Fò misye chanje, men. Ah, misye pa pran leson non papa, mwen m vire mwen, e baz nou liye, m te jwenn mwen avè l. Yo, ou di manman misye, ou di ou fè rèv pou manman misye, li pa pran sa o serye. Mwen m renmen krèy la se vre, m poko ap kite l non, men pandan se tan m konn chanje papa. Frè. Pridan, wi, mesye. Maestro, pa gen pwoblèm. Alèz. Ok, frè m, n ap tann, m ap tann. Seo, ah non MKP sa mesye. Se pap janm chanje men fè timoun yo a. Ya. Ooh Ooh mezanmi kote pitit gason m ale la m santi m pa byen m santi m pa anfòm ooh mezanmi m pa bon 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 mezanmi ooh ooh humm aay ooh m pa gen yon moun pou m ta rele pou m ta fè rele Mani pou mwen m pa bon m pa bon aay aay humm sanble m ap mouri wi m pa wè Mani m ap mouri m pa wè Mani se sèl pitit gason m nan ooh m ap kite li. Li renmen griyen dan l, li pa janm pran anyen o serye. M ap kite l, m ap kite l. Bondye fè l pran tout bagay o serye pou mwen, pou si m pa la pou l ka viv, pou l ka viv byen. L ap konprann jan m te konn pale avè l. Mezanmi, m pa wè mal, m pa wè mal. Oh. Manmi m pote yon bèl ti mango pou ou cheri. M pa bon pitit mwen, m pa bon. Oh manmi cheri sa w gen? M pa bon, m pa bon pitit. Manmi sa w gen cheri? M pa bon, m pa bon. Sa k ap fè w mal? Ay, m pa bon. Sa w gen cheri? Pa la vèm non, pa la pitit ou, sa w gen? M pa bon pitit mwen, m pa bon. M pa bon, m pa bon. Kisa k ap fè w mal menm? Di m sa k ap fè w mal manmi cheri. M pa bon, m pa bon. M pa santi m bon, m pa bon, m pa bon menm. Ban m rele zanmi m yo talè la m avè yo la wi mezanmi oh. M pa bon pitit mwen. Oh. Oh, pa bon, pitit mwen. Yo Pim! Pim! Yo, sa w genyen menn? Kès ki ève yè swa menn? Kès ki mouri? Yo, ki bagay sa w ap pale a la menn? Yo, kès ki te mouri menn? Yo, yè swa papa m reve menn, yo menn, m reve yon rat menn. Yo, li pran yon ze papa. Yo, m pa pale w de bagay manti menn, vini, vini, vini lakay la menn, manman m pa bon menn, fè vit menn. Ah, monchè m pou ale papa, m pa ret sou ou frè. Ah, bon, bon, m pa pale pa moun fou menn. Ah, m pa ret sou ou, m pou ale. M pa. Ya, misye fèmen menn. Ban m rele ti piman. Papi chéri de moi, kòman m anfòm wi mon amour, m anfòm e ou menm beb? Ou manje? Yo, gad jan m ap pale a mari m la e menm kap ap rele m pou l pale m de krèy epi sou minit ankò wi, m ap boule minit li an la. E menm kape sak di la menn? Ah menn, sa w ap di m konsa menn? Medam yo prè pou krèy la. Ah, bay de krèy m t ap pale w ou ma di m pa nan bay sa, vini, vini kounya lakay la pran pou. Jan m te di w m fò e manman w ap pale tenten la menn. Yo medam krèy yo pre, yo pre, yo pre, e ou y ap tann, e apèl nou m ap tann la pou m fè medam yo debake sou anpil lòt vwa la. Manman w poko pa, yo menn ap pale manman w malad ap bay mal granmoun nan madichon, vouzan pou ou menn. Ah, se tout moun m rele mesye pa m parèt mesye. Pran telefòn nan non Angel, Angel pran telefòn nan non. Yo, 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 ban m di w, ban m di w, ban m di w. Wi, wi, wi men, m ap tande w. Yo, MKP, chanje non men. Baz, retire bouch ou sou madanm nan tande w ap vin di manman w malad, manman w gen pwoblèm. Lakay w bezwen m vin la? Byen se tenten w ap pale baz lan e pandan m ap vin la tou m wè m wè w poul fè yon pitit. Non m oblije di w sa baz bon e tenten w ap pale m konnen sa w ap fè pou vi w menn. Monchè yow m pa gen tan pou bagay sa yo tande menn. Lè w bezwen pa ranse baz ou pa bezwen rele m ankò menn. Se fèmen mesye. Kat mesye. Woy banm rele Ancia mesye banm rele Ancia sèl sou Ancia m gen espwa la wi. Oh kiyès moun sa kap rele m la menm? Ah grimas MMKP a. M pran apèl li. Alo. An, ou deja fin kraze baz la deja kounye a w ap rele m, sa w pou fè m? Kisa? Bagay machin? Oh, oh, e pa apèl la koupe. Oh, oh, men tenten, men kat la fini, metye. Ay! Manman cheri, manman cheri, m pral dèyè machin pou ou wi. Manman cheri, manmi, manmi, vin chita non cheri, manmi chita, chita manmi, chita cheri, chita. Chita non cheri. Mezanmi, manman m gen la revize. Manmi! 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 Kyèt. Sa pral fè 2 semèn m pa wè MKP mesye. Li resi gen yon okipasyon, m ta kontan pou li. Ta mayè sispann ap plede ranse, plede bagay men. Li ta la men okenn moun poko vin la, nèg yo pa ka ban m vre menm. Ap tann. Mwen baz la gòch, sa gen moun ki fè baz la gòch nan. Ah, e pa tout lè menn m sou domino, m sou bagay menn. Gen de lè baz, fò m fè koze menn. Pa tout lè m ka met tab deyò vre non. Ni medam yo m pa wè, menm pral gen 2 semèn m pa wè MKP baz. M pa konnen. Monchè, sa fè nenpòt 2 semèn m pa wè MMKP mesye. E m ta swete ke se pa anyen l genyen, se yon djòb pou l jwenn menn paske tout sa m ta vle pou nèg la menn. Paske misye ranse twòp menn, m ta renmen l jwenn yon okipasyon pou l jere may li baz. Petèt ou pa janm konnen sa ka rive, li gen dwa rive lakay li epi l ap panse, misye gen dwa fè yon lòt ide tou frè. Alèz, alèz, ou konprann? Paske e Bondye ki chanje moun, ou konprann? Men misye fèt lèd anpil wi papa. Yeah, man. An palan de sa mesye, fò n bay misye yon bri menn pou n konn sa misye genyen paske misye te tripe anpil wi papa. An palan de sa menn, e pa m pa gen kontwòl medam yo nan baz la menm, sa k genyen? M pa konnen frè m. Yo la, yo gaye yo pa yo konnen e fanm yo ye. Moun yo pap janm ret yon sèl kote non chanpyon. Yo la. Sa misye yon moun pa sipoze jwe non mesye. Manman m pale m wi mesye. Gade manman m antere. Pa gon grenn zanmi ki vini akoz nan griyen dan chak jou m ap griyen dan avè yo m pa janm di yon bagay serye. Gade kounya manman m mouri. Yo youn nan pa mete pye. Anvan manman m mouri genlè manman m te konnen. Yeah, pitit gason m, m wè lè w sòti ou pa rantre bonè. Egal m pa renmen sa non, ou konn kijan peyi a ye. E deyò m ye avè ti mesye yo nan baz la wi. Peyi a pa bon non. Anpil anpil ou konn peyi a pa bon. Ou konnen demen si Dye ve, egal se sou ou m konte. Ou tande byen sa m di w la? Egal lè w sòti konsa w pa antre, sa fè m mal anpil. M toujou ap panse. Men m pa lwen non, e devan m toujou kanpe ap bay blag ak ti mesye. Ebyen oke. Men ou konnen fòk ou konn ak ki moun w ap bay blag la. Wi, timoun nan zòn yo nèt. Ou konnen gen moun ki gen, ki trèt. M konn sa, m konn. Egal fò w kontwole sitiyasyon. Paske si yon jou m pa la, egal pou w ka sonje sa m di w la. Ou wè sa m ap di w la? Fòk ou mache nan liy dwat pou ka tout afè w ka regle. M pa kwè gon jou pap la, w toujou la. Li ta pral mouri. Li di ban m yon konsèy. E lè m rive nan baz la, anvan m vin kot manman m nan mesye, m kite manman m byen pwòp wi. Ti piman tèlman m panse sou rans li te ye men li di m bagay la. Si l di m sa mesye m fè jounen an m ret a manman m wi. M t ap ret a manman m pi pre men m t ap bay manman m love men kounya manman m ale m san manman men. Ok. Egal fòk ou pran tout bagay ou oserye. Paske ou gen yon mòd lè moun ap pale avè w, ou pran sa pou yon blag, lavi a pa mande sa. Tout bagay ou fòk li oserye, menm a zanmi w yo lè w ap pale ou toujou ap pale blag, ou pa janm fè aksyon pou yo konnen si e serye ou ye. Paske si m pa la, li p ap bon pou ou, yon jou w ap tande, yon jou w ap konprann. Pa gen griyen dan nan lavi a. Ok? Egal pa gen afè vò kon tout sa yap di w ki bagay ki serye sak pa serye ou pran tout fè yon sèl epi kounya ou toujou nan baz zanmi ou pa janm tande lè yo pale avè w wap sòti wap antre ou antre ta ou rete ap blag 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 ak zanmi blag sa yo kou wè ou pa genyen nan men w zanmi yo pap konnen w lè w genyen tout zanmi avè w depi w pa genyen pa genyen zanmi non ok pitit gason m dakò ebyen ok pitit gason m. Kounya m pral nan baz la fò m oblije ale kote nèg yo paske m pa wè yo. Yo ka panse sa m t ap di an se rans m t ap fè, fò m oblije deplase m al di yo sa. Se sa m oblije fè. Rele misye non, sa fè 2 semèn wi misye pa vin nan baz, m pa konn ki pwoblèm li gen pou pa di m trayi baz. M ap rele l wi, se m rele pou m wè si m jwenn vagabon sa. Epi vann telefòn nan pou l achte minit wi. Ah m ap rele l li pa pran telefòn nan. Baz ou. Nèg la la, nèg la gen dwa djòb menm. Ah misye pran telefòn nan pou l achte minit, tande sa mi ranse men, bay pou met telefòn nan lekòl wi, li nan planin. Misye ka vann telefòn nan pou l achte minit oswa l met telefòn nan nan plan. Ah! Yo men! Misye nèg kenbe krèy, a bouzen li l ap byen pase la nan krèy, pou nèg ka wè la bon kachika la nan lanmè a ye. Si l p ap travay, kote w di a l ka lajan? Paske se ant de sa yo pou misye fè. Misye p ap travay menm non frè. Misye bay krèy li sèlman l fè nèt wi papa. Tout bagay lakay misye, misye ba yo, mete yo nan plan epi pou fè krèy. Misye pa gon vi serye l ap mennen non misye. Misye ka tiye granmoun nan konsa wi papa. Bèl ti manmi konsa misye gen pou fè l ap fè move sans chak jou. Humm m regrèt sa, yon bèl ti madanm wi. Misye se sèl lòt sa l renmen fè plezi vibe li anyen ankò wi bro. Yo men kou w fin bay vwa wi papa. Tankou wè wè blag Bouki a lè te pase fè fè cho nan gòj li a genlè sa pou fè tou papa. Genlè e sa m pral fè vre wi cheri paske vokal la pa nòmal menm non. Gwo son pipirit papa t ap vin la pou l met nan bòl ou e pa t gen lòt kote wi. M ap tann li. Ap plede rele nou, nou nan pa okipe m, e trip n ap trip sou mwen kounya. Kòman sa menn? Sa w genyen menn? Sa fè 2 semèn m pa wè w pou di w ap plede rele nou e menm k ap viv baz. Pito w di m gen 2 semèn depi m pèdi manman m menn. Oh! Mezanmi! On nèg ki tèlman renmen trip menn. Menm sou manman w tou menn. Mwen rele nou tout la nèt, nou tout nèt, mwen rele nou tout nèt. A w te rele nou vre men. Misye tèlman tripe, misye tèlman tripe, wè kounya l vin yon lòt mòd serye pou l trip menn. Kounya si manman w chwazi trip. E jodi a mwen m pa gen zanmi. Nou ka chanje tou Men se pa kounya la wè m ap rele l. Kounya m ap rele w menn. Ban m montre nou foto, m ka panse mwen. Ou pa telefòn li te la, mwen ap rele w. Pou manman w mouri nan zòt la, nan bagay la men. Telefòn. Kòm ap rele nou men, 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 men. Nou gade. Vin avanse. Ale pa serye misye ap pale la. Misye resi vin sou serye kounya wi mesye. Paske manman misye mouri a men. Wè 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 te di an. Yo men chak jou nan di misye fòl chanje si l pa chanje men li ka gon pwoblèm nou pa konnen e pa konsa men e pa konsa. Mwen te chanje men. Wè lè w rele la si m te konnen bagay tout bon menm mwen menm m tap gentan vini. Non kounya misye pa wè kounya gen zanmi kounya lè nap preche misye. Bon sa kèk jou nou pran aprè map pale a manman m manman m pa la pou mwen anpil. Yo kouraj Yo kouraj men kouraj men kouraj men. Bon sèl pwoblèm nou genyen an nou pa gen nou. Yeah pitit gason m, m wè lè w sòti ou pa antre bonè. Egal m pa renmen sa non, ou konn kijan peyi a ye. Peyi a pa bon non, anpil anpil ou konn peyi a pa bon. Ou konnen demen si Dye ve, egal se sou ou m konte. Ou tande byen sa m di w la? Egal lè w sòti konsa ou pa antre, sa fè m mal anpil. M toujou ap panse. Ebyen ok. Men ou konnen fòk ou konn ak ki moun w ap bay blag la. Ou konnen gen moun ki gen ki trèt. Egal fò w kontwole sitiyasyon. Paske si yon jou m pa la, egal pou w ka sonje sa m di w la. Ou wè sa m ap di w la? Fòk ou mache nan liy dwat pou ka tout afè w ka regle. M pa kwè gon jou papa w toujou la. Bondye ki konnen. Nou menm nou pa ka konn bagay konsa. Ou konnen m renmen w anpil. M konn sa tou cheri. Ok. Egal fòk ou pran tout bagay ou oserye. Paske ou gen yon mòd lè moun ap pale avè w, ou pran sa pou yon blag, lavi a pa mande sa. Tout bagay ou fòk li oserye, menm a zanmi w yo lè w ap pale, ou toujou ap pale blag, ou pa janm fè aksyon pou yo konnen si e serye ou ye. Paske si m pa la, li p ap bon pou ou, yon jou w ap tande, yon jou w ap konprann. Pa gen griyen dan nan lavi a. Ok? M tande tout sa w di. Egal pa gen afè pran tout sa y ap di w, ki bagay ki serye, sa k pa serye, ou pran tout fè yon sèl, epi kounye a ou toujou nan baz zanmi, ou pa janm tande lè yo pale avè w, w ap sòti, w ap antre, ou antre ta, ou rete ap blag, blag, blag ak zanmi. Blag sa a, kou a ou pa genyen nan men w, zanmi yo p ap konnen w. Lè w genyen, tout zanmi avè w.